Alepòk Gandhi Khan, alepòk Even Jean, e menm Villeroy, e epòk kiyès ankò, te gen plizyè lòt nèg ankò, e t ap pwofese metye sa, metye sa gon valè l te gen. Men kesyon animatè de nos jours, gon valè ke nèg yo bay. Paske jeneralman animatè radyo gen anpil ladan yo ki gen tanperaman tchoul. Yeah. Yo, anpil ladan yo gen tanperaman reta moun. E sa koz ke w ap gade yon nèg tankou pa egzanp, Gogo, k ap fè gòj nan nwit, epi lajounen l ap pote. Hein? Gogo wi. Mesye nou antre eta Gogo New York Manhattan. Mesye Manhattan, lò Manhattan New York, mesye. Se kote rad ap Yeah, gaspiye. Ap gaspiye. Men fò gen kòb nan men w. Yeah, fò, yeah. Men brother, si w pral nan yon fèt Manhattan, se lamòd. Moun si w konprann sa m di w lan non. Pa ka fè kesyon, e si w ka la w la, si w pa ka la w pa la. Yeah, yeah. Ou pa ka pral di, m pa konn kote Gogo jwenn avèk soulye djòl kare sa a. Kote l jwenn li? Gogo bay soulye sa a nan kominyon, li bay li nan batèm, li bay li nan kominyon, li bay li nan baby shower, li bay li toupatou nan bal. Gogo wi. Ou pa ka prale nan yon fèt de grande envergure konsa, epi pou pran Gogo, epi menm chifonnen rad la chifonnen, bon, e manman l ki ta chifonnen l pou li, li mal pote rad la, l ap pote rad nan sachè, ou pa ka pral nan yon fèt konsa, nan yon avyon prive, pou ap pote rad nan sachè. Ou mal fè l. Sachè pa valiz. E la, ou wè konfizyon an? Pa gen, li pap janm konsa. Menm yon soulye, tenis pap janm soulye. E pa manti. Chemiz pap janm soulye. Tenis pap janm soulye. Menm jan tou, nou fò nou klè sou sa. Ou pa ka pral nan yon gala. Ou pral nan yon gala Manhattan avèk yon dyaz ke yo rele Klass, ki gen yon pakèt bèl flannè ladan l, di sa w vle, men ou pa ka di m pou pran Gogo, pou w ap fè Gogo ap pot rad nan sachè nan yon avyon prive. Gon standa. Mesye tande, vwayaj se laklas. Ou konprann? Non, bon, fò gon grandè lè w ap vwayaje, si w nèg k ap, tankou m ap vwayaje la, gon preparasyon ke m vwayaje souvan, donk m pa pral nan, m pa ka al nan kenbe sachè nan men m, brother. Sa pa ladan. Gogo ap nan kenbe, sachè pa valiz. Menm. E sachè pap janm valiz. E jodi an, pou gon bon valiz nan men w, li mande anpil enèji wi. Yeah, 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 fò l lou. E li pa ka vid. E fè yo match wi. Atansyon wi. E se la a m bat lèzòm. Yeah. E la a nou bat lèzòm. Donk, Gogo ap mache a 3 sachè. Ou pa ka ap mete rad sa yo nan sachè, pantalon twal, l ap chifonnen. L ap chifonnen. Men l pap konnen. Yeah, ou konnen. Li pap konnen. Ti seminè n ap fè pou li la. E donk, n ap mande avèk boul Gogo, e fòk misye rele apre kò l, jèn gason, e pa jèn timoun, ok? Yeah. M pa di lòt la. Donk, Yeah, yeah, ou konnen. Yeah. Ou byen jere. Fò la e 2 l ye, lòt la e 4. Yeah, ou byen jere l, ou byen jere l. Granmoun pa dwe neglijan. Ka, an di 54 an. Hein? Li twò wo. E mwen m di l, John. Li twò wo. E moun li la. Vizaj li pa bay sa, non. Li bay li, monchè. Yeah. Gogo 74 an, monchè. Gen lè fanm. E nan 2 jou a la, Gogo sove, monchè. Ou di, menm pa wè l gen pli, menm jan lòt la. Ou wè sachè Gogo nan men l? Sachè Gogo nan men ni, e misye ap vire won. Donk, se sa l bay, e se sa nou genyen tou jodi a nan biznis lan. Animatè radyo, jodi a pou nou Ben Jerry, nou pèdi Ben Jerry. Ben Benny se nan kabinè avoka l ap travay, wi. Pèdi, wi. Ben Jerry gen, li ta sipoze gon nèg ki ta gen ti djòb li. Alò pou Ben Jerry, a 5 è di maten nèg yo rele Ben Jerry pou yo di l ke valiz maestro a twò lou li pou pote l wi. Kòman sa ba dèyè? Kòman ou va rele a 5 è si yo bezwen w? Yeah, y ap sone telefòn. Ou janm wè m rele w a lè sa a, m toujou ret tann l aprè travay, malgre m konnen w nan travay. Yeah, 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 yeah. M ap tann 11 è, lè m konnen ke w gen angajman pou m di, Badè, men sa, men sa l ye, men sa l ye. Yeah, M ap tann, m ap tann 1 è pou m di John kòman sa ye. Yeah, yeah. Paske mwen konnen fò m ba nou tan pou nou repoze nou. Yeah, konsa wi. Yo rele, yo rele Ben Jerry a 5 è. 3 è, 4 è, 5 è. A e lè li. M ka konprann djòb sa e djòb polo. Hein? E se poutèt, se poutèt. E bon kou l te fè. Gwo bagay la wi. Hein? Se poutèt e Jerry. E poutèt Ben Jerry polo pa al New York. Bòs. Majo bò, majo bòs. Non, gon Majori m te konnen. Martino? Marjorie Martineau. E Martineau, wi. Marjorie Martineau pran yon douzèn mayo, wi, brother. Yeah, yeah, yeah. Anpil nan yo se bòs. Depi nan bonè Marjorie Martineau pran, moun ki te di l ap pran yon douzèn la, se te Chan Dechan. Nou gen nenpòt 3 majo anba la, wi. Chan Dechan sanble rale yon bak. Non, sa e Majo Bòs. Hein? E Majo Bòs. Majo Bòs. Yeah, non, Majo Bòs son bòs, wi. Majo Bòs, m te Kanada, Majo Bòs. Yeah, yeah, ou konnen. M te Kanada, Majo Bòs. Li se youn nan yo. Wi, se youn ladan yo. Yeah. Aben, John, e an nou monte rejwenn. Gen anpil pòch koule. Open nimewo, pa vre? Open nimewo. Gwo valiz, men pa gen bagay. Monchè, gon bagay ki rive semèn sa a. Konnen. Èske w konnen Ben Jerry? Ben Jerry kite madanm ni. Ben Jerry animatè radyo. Èske w te wè flannè e Gazzman te fè? E pa malonèt li te ye. Non, ou konnen fò l rale l. Kòman malonèt? Si w ap pale de li, fò l rale w. Non, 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 e pa malonèt Gazzman te fè misye. Li fè l yon rapèl. Yeah. Yeah. Sa yo egziste tou, mesye. Non, sa yo, yeah, yeah. Pa isit tout tan. Donk, si Ben Jerry ap pale Disip mal chak jou, ou pa ka wè Gazzman w al mande l entèvyou. Li p ap kontan. Se imen li ye tou, monchè. Kounye a, si l fè yon ti rapèl. Si l fè yon ti rapèl, li gen rezon l tou. Nan mikwo l lan, li pa ipokrit. Li just pa. Ben Jerry kite lakay li pou l al pote valiz Maestro Richie semèn nan la, samdi an. Nou pa t wè Ben Jerry ki t ap pote malèt pou Maestro Richie samdi an? Hein? M pa t wè sa a, non. Ou le pire nan sa m ap di an. Madanm Ben Jerry ap monte machin a Ben Jerry devan m. Ben Jerry pa pou ouvè pòt machin nan pou madanm ni, non. Oh, non, li pa flannè. Hein? Epi Ben Jerry kite lakay li spesyal pou l al pote pou kamera pa pran Maestro Richie avèk valiz Ben Jerry ap pote met nan valiz. L ap moute. Moute mach eskalye. Sa sa w di a pa anyen? Bon mwen m pa le ka de KPS ke la fè de blofè sa sa pa tèlman bagay. Yo di l gen mach eskalye l t ap moute moute anlè a. Polo sòti jis Philadelphia. Polo ki PNY sòti spesyal pou l al pote valiz pou Pipo. Hein? Kòman sa? Nou sa konn bagay spotlight la son bagay jwèt li ye. Kòman sa menm? Nan airport lap soti oubyen nan. Map sòti, map sòti m pral m prale m pral vwayaje. Ou tande m gen machin pri machin nèf nèf m pral monte. Alò bon m pa grandi w konsa, ou pa ka konsa. Non, non m pa grandi w konsa. Kòm pitit mwen nou mache nou mache 1 a 1. Polo sot Philadelphia. Polo PNY. Bon mwen se mwen e bagay Polo ap di. Wè Ben Jerry li pa fè m mal. Paske m konnen Ben Jerry gen sa lakay li. Ou di nan pote wi. Ou te wè Maestro Richie tap moute a valiz nan men l? Li te vid. Ben Jerry gen yon sachè nan men l epi l gen yon valiz nan men l. Imajine, se te valiz Maestro Richie a wi. M ap pale w de Polo PNY. Polo PNY. Li nan pote tou. Misye e potè nèg yo ye. E potè yo ye. Polo PNY. Sòti Philadelphia depi a inè di maten pou l rive New York City, pou l al chache ekip lòt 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 avadra yo, pou l pran avyon, pou l desann Miami pou l al pote pou l al pote valiz pou Pipo wi. Bade. Paske Pipo di malèt ki nan men n nan ka ka over wi. Li ka over. Polo PNY. Èske w wè kòman se de jèn gason sanwont? Polo PNY tout moun konnen k ap pale a bouch li plen dlo a. Polo. Polo pa ap di w de mo la pou l pa kache non paske bouch li plen dlo. M pa m pa konn m pa konn sa. E sa fè nèg yo pa mete Polo nan show a. Polo pa ta ka fè diferan. Polo PNY. Bon mwen afè kesyon nèg ap pale m de KPS e yonn nan bagay ki skandal ki gen la tou. Yeah. Sa l ye la a menm? Nan e sa m panse fòk ke e e sa jous misye vin eksplike sa pale de sa. Ou pa ka fè ap fè rad pou maestro Richie, w ap fè rad pou Pipo epi pou fè pou fè menm stil la pou KPS. Oh yeah. Hein? Talè, talè. Ou di KPS gen menm stil avèk Pipo? Se pa sa? Se pa menm.